Kè mwen kontan paske m konnen se sezon pa m nan ki rive, o wi, Bondye fidèl. Tan pwofesi a ki rive pou l akonpli, wi, mwen kwè sa, o wi. Bondye leve. Mwen kwè doulè yo fini. Mwen kwè tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj mwen. Li ka sanble pi fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen temwayaj mwen. Li ka sanble pi fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse, kòmanse, kòmanse. An verite, sezon sa se sezon temwayaj mwen. M pa konn konbyen fwa w imilye. M pa konn konbyen fwa yo rejte w. M pa konn konbyen fwa ou abandone. M pa konn konbyen fwa ou nan yon batay pou kont ou. M pa konn konbyen fwa pwòp moun pa w, pwòp zanmi w, pwòp fanmi w ap pyetine w, men m vin di w, anndan menm desepsyon sa w ap pran, Bondye pral ba w yon resepsyon ladan. Anndan menm desepsyon sa, li pral resevwa w nan yon lòt dimansyon. Ey, m pa konn si w konprann sa m ap di w la la. Pafwa bro gen bagay ki konn rive w nan lavi. Bondye konn kite l rive w, men pou glwa non l. Li kite l rive w pou yon byen detèmine. Pafwa soufrans ou konn yon moman de jwa pou yon lòt moun, men sou menm soufrans ou, li konn yon temwanyaj pou yon lòt moun. M pa konnen ki moun k ap soufri nan lè sa, men m vle fè w konnen, nan lè w pral temwanye a, gen moun ki pral souri anndan temwanyaj ou a. Anndan temwanyaj ou a, gen moun ki pral pran fòs. Anndan temwanyaj ou a, gen moun ki pral rekonfòte. Anndan temwanyaj ou a, gen moun ki pral pran Bondye oserye. Anndan temwanyaj ou a, gen moun ki pral kanpe pou leve men anlè, pou y ap di mèsi Senyè, paske yo jwenn yon grenn pawòl anndan sa w t ap soufri a. Ey, ban m di w, se pa pou san rezon ke Kris t ap soufri. Se pa pou san rezon ke disip yo t ap pyetine, yo t ap rache yo. Men pou jodi a, pou n te ka jwenn yon levanjil konsa. Yon levanjil ki di, yon levanjil ki terib, yon levanjil pou n kanpe lè n leve men n anlè pou pwisans desann, pou onksyon desann. Yon levanjil pou moun pa ap jwe, men se yon levanjil pou moun ap lite, ap mache, ap viv au jour le jour la puissance de Dieu et la gloire de Dieu dans la vie nou. L'évangile est une puissance. Levanjil se yon konba, se yon lit. Leve, kanpe, sòlda, pou batay. Bondye beni w. Bon konba. Bòn fen dane. Bòn ane 2022. Yon lòt ane tou nèf, yon lòt konba tou nèf. Bondye beni w, bon konba nan Lesenyè.